wozwa, e m bezwen 3000 dola. Kèt, 3000 dola ap sifi. Sa k pase, gen kèk fanm li genyen nan men l dwa l ap pull up. Fè l mache SS, bay misye bil. Degaje w al dèyè kòb nan men misye pot ban mwen la pou m fè manje demen dimanch la pou nou manje nan kay la. M pa bezwen w paske w pa gen lajan, chache yon lòt fi. Se kòman sa cheri? Lè ok, lè ou gen lajan wa vini. Ou mèt met telefòn mwen nan plas. Ok, pa gen pwoblèm, ok. Fò ta tou banm kòb kay la paske ou deranje m. Yo, m pral di misye kon a m wè Djoulika byen pase yon nèg la. Ap byen fonksyone frè. Yo, l ap bon wi men. Ey yo, m te byen bezwen w. Wi, sa k pase? Sa k pase manman? Ki dwòg yo liye men sou Dada? Kòman sa Dada e mennaj mwen, m leve men sou Dada? M te ba ou l deja? Oh, ou pa ban mwen l deja, mwen m ap depanse. Pa janm oze, pa janm oze fè sa tande. Ki dwa pou m defann telefòn mwen? Pa leve men w sou pitit mwen tande. Ki dwa pou m defann telefòn mwen? Ou konn ba l manje? Wi, m konn okipe l. Ti sa w ba l la, se yon pay monnen li ye wi. Se yon kòb ou te ba li la. Pa janm oze tande fè m fè sa tande ti gason. Sa w gen konn kòb konsa ou menm? Se pou m pa konn kòb la, m ap fout bat ou mati aswè, mati sa. M ap bat ou. Sa w ap pran nèg, w ap posede yon avyon deja. Ou sipoze di m sa. Fò respekte m frenk. Granmoun fò poze. Pitit mwen pa gen dwa leve men sou pitit mwen. M pa gen dwa leve men sou pitit ou. Wi. Bon m ap okipe, m ap bay kòb mwen, telefòn mwen met nan plas. Sa se l vann telefòn mwen wi. M poko janm leve men sou ou non. Ki dwa pou leve men w sou mwen tou menm. Men paske ou leve men sou pitit mwen. Ou konn nèg konsa ta ka pran nèg ou a pye toujou, nan pousyè. Sa pa gade w, sa pa gade w. Kanè bank mwen plen. Ou a posede yon avyon, ou a posede yon elikoptè deja. Kanè bank mwen plen a kòb. Antoulèka, ou leve men sou mwen pa vre? Ou leve men sou mwen pa vre? Wi, m leve men sou ou menm. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. A bòdjò. M ta, gad lè l. M ta pran sa m t al pran. Se la sèl ki pou leve sa nan sèso kay granmoun. Gad lè l. Woy. M ta pete zye l. Kèt mesye, m pa janm wè Dada mesye depi lè madam Delcy destouke m nan, depi lè mwen sou pèl la toujou. Li voye matant li, li vin al di matant li sa, matant li vin reyaji avè m, depi lè m pa janm wè l. M tèlman anvi wè l. Oh, sa pa Dada mesye? Li menm wi. M tann li vini m rele l la, ou kwè l pa fè m malonèt mesye? De tout fason, kit li fè m malonèt li pa fè m malonèt, m ap rele l. M ap fè sanwont lan, m ap rele l. Dada! Yon minit silvouplè cheri. M ka ede w? Yon minit silvouplè. Èske m ka ede w? Wi Dada, kòman w ye anfòm? M anfòm wi. Se pou lari a non, pa gen machin k ap pase la. Oh, poukisa? Oh, la non, la sou menm. La, ah, kisa w gen pou di m? Aprè tout sa w fin fè, kisa w gen pou di m? Mwen sèlman fè nou fè. Pa gen moun ki pafè cheri. Se pa mwen Ok, m ap tande w, di sa w ap di m. Kòman w ye menm Dada? Ou anfòm? Mwen sitèlman anvi wè w tande Dada. Wi ke aprè tout sa matant ou fè. Matant ou ale pou banm kou Dada, se sa. Mwen pa enterese m, matant ou mwen bon kou, yon fason, pa kite m Pa gen pwoblèm, m panse ke gen rezon Dada. Sa pa gen plas li. Li pa gen plas li Dada. Wi cheri, m fè kalte de sakrifis sa cheri. Pou m ba w telefòn mwen pou m mete l nan plat. Pou arive vann li. Ki gason pa t ap reyaji avè w konsa? M pa gen rezon? Imajine w, fè tout travay, èske m pa gen rezon? Ou serye? Kòman m pa serye? Bon telefòn sa te la. Ou ban m yon telefòn met nan pla. Non telefòn sa te la. M pa wè l de telefòn. Ou ban m yon telefòn. Ou renmen avèk yon moun, ou pa ka ba l lajan. Ou ba l yon telefòn mete nan plan li vann li, m pa wè ki pwoblèm ki te ka gen nan sa, ou a rive souke m, ou souke m, ou tèlman souke m, anfen. Kòman pou matant mwen fè pa t reyaji? Wi cheri, ann bliye tout bagay cheri, ann pase trè sou sa ki pase. Vin la pito cheri, kite lè a rive. Talè, men ou pwomèt mwen ke ou p ap fè sa ankò. Cheri, m pwomèt sa p ap rive ankò. Ok, fò w pwomèt mwen ke w ap toujou ban m tout sa ke m Vini cheri. Pwomèt mwen an. Kite lè a rive cheri, cheri, cheri. Pwomèt mwen. vini ban mwen lajan. Wi cheri, m pwomèt ou, sa m ap rive nan men. M ap pwomèt ou, depi m genyen m ap toujou ba ou. Mwen pa bezwen w genyen, fòk ou fè efò. Men si m pa gen, m pa oblije ba ou cheri. Kòman si w pa gen, w ap fè efò, mwen se sa m toujou di w sa. Men m chèche, ou menm tou cheri toujou chèche. Ou menm tou lè m pa genyen, w ap ka ede m chèche. Pa gen tan pou sa, m pa gen tan pou sa. Fò pa gen tan pou sa cheri. Non, relasyon, se l'un aider l'autre. M pa gen tan pou sa, fè ke travay. M konnen. Men imajine w si jodi a m travay, m ba ou, men si m pa travay, ou travay, ou ka ede m tou. M pa gen rezon se mwen menm pou ap ede mete cho cheri. Mwen se lè w ap travay la toujou bèl. Cheri, kite tout bagay sa cheri, pase sa kite cheri. Ou anfòm, ou kwè w pa bezwen m avè sa relasyon an, ou pa Wi, ou pwomèt mwen. Ou toujou pa pwomèt. Kòman menm? M t ap sòti pi devan, m t ap al chèche yon bagay. Bondye avè w. Vrèman cheri. Cheri, ou konnen m bezwen ti kòb. M bezwen ti kòb pou m al fè zong mwen. M pa bezwen di w men konbyen, men tarif lan. Vrèman bebe. E sa m renmen avè w lan. Ou toujou fè efò pou mwen. Mèsi cheri. Mèsi cheri. Je t'aime aussi. Baby. Oh, that's nice. Men non, moun nan lè w renmen mete moun nan jèn. Kòb la m pot pou ou, baby. Kòb la w pot pou mwen. Pa janm pa sou bay moun blòf. Non, pa baby. M di kòb la m pot pou ou, cheri. Kounya m ka pale avè w men mwen. Poze. Men bon, baby. M pa renmen lè w ap fè m sa. Ou konnen fanm pa ka viv san kòb. M konn tout bagay. Cheri, m gen pou mande m kòb la, m fè tout mwayen posib. Kòb yo voye m achte yon tenis, m ba ou. Mesye oh, ki lè l ye la? Men 5 è 10 wi. Gad kote m pa janm wè Dada depi maten an soti m pa janm wè l non. Sa k pase l konsa mesye? Ale wè lage malandren nou ye, mawozo a. Humm. Pa ka pou jenn fanm. Wi! Se kiyès? Mwen Chantal wi. Oh vin non vwazin antre non. Oh bonswa. Bonswa vwazin, kòman w ye? Mwen byen wi, e ou menm? Mwen byen, mwen chita wi. M te byen kontan wè w la, paske m te pou kont mwen nan kay la. Sa byen, kote lòt moun yo? Ah moun yo gaye. Kot demwazèl la? Ah li gaye pa l. Oh sa k pase menm vwa? Fi sa lakay la, gen yon nèg la, m pa wè ki nèg non vwazin. Oh! Li damou. Men se ou pale avèl vwa. Pa pale. Chak jou m pale wi, chak jou m pale wi. Ou pa dayè se ou kap leve yo la, ou pa ka lage l nenpòt jan. M pa lage l, men se li ki pran libète li, ou konprann. Vwazin, ou pa ka gade sa konsa, se ti fi wap leve, ou pa ka di l konsa, l pa dòmi, li pap lage veso, se premene nan lari, ou pa ka gade sa konsa. Tifi sa, se lekòl ti gason an, anyen pa sou kont li. Li pap lage chodyè, li pap lage veso. Anyen pa sou kont li. Lekòl, ti gason. E mon liv li pa janm kenbe nan men l. E pa nan egzamen. An pasan, kòman timoun ou yo ye, mari w? Tout bagay byen? Yo la wi vwa. Yo la, e mesye a k ap bay pwoblèm. Kòman l ap bay pwoblèm nan vwa? Enben, li pa vle bay kòb anndan kay la pou m fè manje pou timoun yo. Ou konnen, lè yo konsa, depi yo gen fanm nan lari a, se bay fanm nan lari a lajan epi madanm yo ap soufri anndan kay la. Sa w di m la vwazin? Grann gad on gason sa pa banm kòb menm ah ah mwen se manman kòb mwen ye tout sa m fè se kòb wi mwen kwè se kòb siye dèyè mwen kòb ah ah lajan cheri. Ebyen vwa m pap twò rete non dat sa m chita la kote demwazèl la dat sa apa l poko antre. Mèt minwi l ye cheri 11 è minwi pa fè n pè pou l antre lakay la mèt minwi l ye. Antouka vwa m pa rete non men lè demwazèl la vini fò w rele apre l. M ap regle dosye sa pa bezwen pè nan demwazèl m ap regle dosye sa. Enben ok vwa m pa rete non. M te kontan wè w. M ap mete w deyò tande. Dakò vwa. I'm sorry. Mete w la, orevwa. M pa konnen, n ap revwa ankò. Enben oke. Dakò? Salye fanmi yo pou mwen, dakò? Enben oke. Oke. Dakò. Yo, men sa k pase, men? Mwen m pa kwaze ankò, men. Depi lè m te kwaze ankò, sa k regle, men? Nèg poze, nèg ap pase mizè anba fanm nan. M pa konn pase m non, papa. Ah wè baz, telefòn mwen bay de ti mafya met nan plan baz. Telefòn ou bay de ti mafya? Kòman sa? Yo ap veye fanm nan men se nèg yo m bay jere game yo mwen la. Men finalman. Yo, men wap pran nan ti blofè nan Pòtoprens, sa w fè? M ap fann dan yo. Blofè, fann dan, ok. Yo blofè anpil deyò a wi men. Se pa se yon fanm ki kontwòl manzè. M pa kwè w ap pran kou pase m non frè. M pa kwè w ap sibi pase m non. Anba medam yo men. Sa se. Bagay la tris menn. Aprè manzè mande m yon kòb menn. Yon kòb yo ban mwen m achte yon tenis baz. Ou bay manzè? M ka al lekòl la, m chanje l ba li. Mèsi, gade laj mwen ye kounya manman w jan de kiyès papa ou wè jodi a vle pa vle fò w di m kiyès ki papa m jodi m ap tann li vin la pou di m kiyès ki papa m mèsi. Kyèt! Sa e mesye. M ap touye nou mesye. Kisa bòs? Sa va? Sa gen baba, yo pa. Bon men frè. Sa bon m ale. Sa n fè m la? Kote telefòn mwen? Kote telefòn mwen an? Kisa? Ah kyèt. Mwen nève mesye. Yo. Yo, yo, sa gen? Ban m telefòn mwen, ban m telefòn mwen frè. Mwen pa yo poze. Ban m pale avè w, bòs. Ban m pale avè w. Pale, pale. Bòs, poze, bòs. Pale, pale. Oh, sa telefòn mwen ankò, mesye. Non.